tèt nou an plas pou nou fè travay la byen. Poutèt sa, si nou pa fè l byen, lè jeni a vin la, l ap pale anpil, wi. Bon, mwen menm, apa m pa t wè w menm nan travay la. Bon, kòman pou w fè wè m nan? Ou wè nèg sa yo ap bay pwoblèm nan lari a, w ap pale pou nèg yo wè m. Ou pa nou pap ka wè m, nèg yo ap bay pwoblèm. M pa ka pran lari pou m vin travay. Oh oh. Bon mwen menm jan m wè w blan an mwen menm, mwen menm si w pa pale kreyòl, m pa konnen w se ayisyen mwen menm. Tande monchè. Hey, se koulè a k fè m gras wi. Monchè m pa blan, se koulè a k fè m gras wi nèg. Ou panse blan m te ye? Oh, ou pi fou menm. Ou panse menm jan avè m. Pou mwen konn son pran. Lè m wè misye premye fwa baz. Si l pa pale kreyòl devan mwen, m pa t ap konnen e ayisyen li ye. Men, hey, hey, tande, kote blak la li menm? A bon, apa nou pa janm wè blak la? Bon, zanmi pa m, m ap esplike w trè byen. Blak la, mwen m pa ka di w si misye moute, si l desann, m pa ka di w si l travèse, m pa ka di w anyen de misye. Hey, nèg sa konn kote l ye, paske nèg sa toujou ap poze dosye yo ansanm. M travay kondisyon. M tout kote, mwen m pa wè limyè misye. M pa ka di w ki sa misye ap mennen, m pa wè nèg sa. Ah, men blak la pran kò l. Mwen m pa wè misye. M pa wè si li ka konprann, si misye byen al nan peyi deyò, m pa ka di w. M pa wè misye menm tout kote m fè baz. Chèche misye tout kote, mwen m pa wè misye. Ou pa wè l tou nèg? Mwen menm m pa wè blak, mwen menm m pa konn si imigrasyon pran l, si yo voye l Ayiti, m pa konnen. M pa wè misye non baz. M pa wè misye non. Nan moman nèg sa yo fòkè a la vre mesye. Bon, si yo pran blak la, e ou pa ou gen kòb lakay. Ay nou ka nou ka nou ka nou ka kwoke nou voye pran blak. Wi m ka jere sa yon fason, bon li sou telefòn m tcheke misye m pa jwenn li, kòman m ap fè voye chèche li? Si sou fwaye Ayiti l ta ye. Non tande, tande, ban m di yon bagay. M panse blak, blak tou, m panse fò blak konn nimewo nou youn nan nou. Si gon pwoblèm, omwen l ta va rele nou. Pou mwen se sa m panse nèg. M fè, bon baz, m ap esplike w trè byen. M fè kòm 3 vwayaj lakay misye. Dèfwa m konn pase lò bwa m wè madanm misye. M fè 3 vwayaj m pa wè madanm misye. M pa ka di w anyen de misye. M pa wè madanm li lakay. Ou konprann? Mesye men blak la. Mesye gade yon mò k leve. E kounye a n ap pale de ou la blak. Monchè nèg yo pale w mal anpil. Oh bon m poko atis. M poko atis n ap pale de mwen konsa. Non bon w pa misye w pa bezwen ou pa bezwen atis pou nèg yo pale w mal blak. Mesye hey! Ou konnen menn. Mesye! Nèg sa poko ap mouri mesye. Misye poko ap mouri menm. Ki non kote w te ye ou menm blak? Ou konnen nèg yon lòt nèg pa nèg kite konstriksyon nèg ap fè lòt biznis. Poutèt si m toujou nan konstriksyon, konstriksyon ap pete fyèl mwen. Jèn ti nèg ou ye, yon moun ye, fò w chache yon lòt bagay pou w fè. Oh, enben bon, enben bon. Wi, konsa la ye. Gade nèg la, men kounya la, se nan kisa w ye la? Kòman misye fre mesye? Mesye, nan sa m ye a, se m ap vann bokse, kilo, rad. Ah non. Wi. Kòman misye fre? Nèg yo ti jèn nou ye, ti jèn nou ye, fò w rele sou. Mesye gade. Mesye fò m kite konstriksyon mesye. Enben, Black, tande, men, kounya la, m ap jwenn de boksè nan men w. Se pou boksè ki boksè. M vann boksè, m vann kilòt. Kilòt tou. Wi, m vann kilòt. Wi. Poutèt se boksè, m vann kilòt. Zanmi w vann tenis tou? M vann, oye, tout sa w bezwen m vann, m vann. Men tankou si yon moun ta bezwen yon boksè a pa de fè, kouman w panse l ka jwenn li? Bon, tankou mwen menm, men kouman m fè l. Si e kilòt m ap vann, fò m ta pran mezi. Si w gen madanm ou, m ta vann kilòt pou madanm ou. Fò m ta wè ki mezi yanm madanm ou. Men si e boksè, m pa bezwen wè nan prèt. Menm boksè k ap bon pou mwen, l ap bon pou ou tou. Tankou si w bezwen boksè pou madanm ou, pou madanm ou wi. E kilòt pou madanm ou, w ap jwenn kilòt. Tankou fò m ta konn ki gwosè yanm li. Ah, men bagay sa se a mouche pou ta regle. Yanm. Wi, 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 tankou madanm ou, ou ta bezwen gen kilòt pou madanm ou ta bezwen. Tankou si m ta bezwen ki yanm madanm ou, ki gwosè l. Tankou mwen se ayisyen nou ye, si m pa konprann yanm nan, m ta bezwen konn ki mezi koko madanm. Misye ap pale avè w wi, Mohamed, men oh, lè w bezwen kilòt pou madanm. Sa w ta bezwen? M ta bezwen ki mezi koko l. Sa vle di, w ap fè non talè la. M gentan pase nan kay plis ke 5 fanm. Pou m vann yo, m wè ki gwosè, sa k pi piti, sa k gwo, sa k mitan. M wè tout. Pa gen lanmò, pa gen maladi ka grav. Ah, men madanm mwen andan. Ebyen, m pral kote l pou m wè. Wi, antre ale. Pou m wè ki mezi yanm li, ou konprann? Epi li ma, demen si Dye vle m ap pote kilòt yo ba nou. Wi, ou mèt antre. M antre. Yanm. Mwen menm, mwen menm yon nèg kanpe madanm pa m pou di pawòl sa, yanm madanm mwen. Mesye, achte chemiz blan nou tande pou n vin nan antèman misye.